Bonjou, bonswa tout moun, se Be Marabou Kreyòl ki rantre lakay ou jodi a pou li prezante ou top 11 aktè ayisyen ki fè non yo anpil nan sinema ayisyen an. Malgre nou konnen ke sinema ayisyen an pa twò devlope nan peyi nou, men se son de moun ki fè non yo anpil. Depi w ap pale de film ayisyen, ou oblije site non chak grenn moun sa yo depi w konn sinema ayisyen ekstrèmeman byen. Men avan nou di w kiyès, n ap mande w pou like videyo a, pou abòne sou chanèl la e pou pataje li. Premye atis lan se Reginald Lubin ki se yon aktè e an menm tan tou li se yon reyalizatè. Nou konnen Reginald Lubin se yon moun ki trè fòme e nou konnen Reginald Lubin se yon moun ki fè tout sa l kapab pou l leve sinema ayisyen an, pou l mete li anwo. Men nou konnen Reginald Lubin li ap viv Ozetazini aktyèlman la. Film ki te fè plis tole pou Reginald Lubin se te La Rebelle, yon film ayisyen. Dezyèm nan se Fabienne Colas. Fabienne Colas nou konnen ki ap viv a Montréal. Nou konnen Fabienne Colas li leve sinema ayisyen an wo paske nou konn wè li dan des soirées avèk de seri de gwo aktè k ap leve sinema nou an wo. E nou konnen Fabienne Colas te jwe yon film ki te fè yon pakèt tole Ayiti ki rele Barikad. E nou konnen Fabienne Colas te jwe yon lòt film ayisyen ki rele Profond Regret ke l te pòv aprè sa l vin gen yon pakèt kòb. Bravo Fabienne Colas. E nou genyen Jimmy Jean Louis. Nou konnen Jimmy Jean Louis se yon gwo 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 bout tonton aktè. Nou konnen ke Jimmy Jean Louis ap viv Etazini espesyalman Hollywood. E nou konnen Jimmy Jean Louis lè l te kòmanse karyè li an Ayiti, nou konnen premye fim Jimmy Jean Louis se te Le Président A-t-il le sida? Li te vin jwe nan yon pakèt lòt fim ankò, men fim ki fè non ki pi site, se Le Président A-t-il le sida? Se yon fim ayisyen ke l fè ki rele Tousen, e se yon fim ameriken ki fè ki rele Think Madam. Nou gen Gessica Généus, Gessica Généus se yon trè bèl aktris, trè pwometez, e nou konnen Gessica Généus premye fim li se te Barikad. E nou konnen Gessica Généus li ap viv an Frans, e nou konnen ke Gessica Généus tou li te jwe ansanm avèk Jimmy nan yon fim ki rele Tousen. Nou genyen Paul Henri Atis. Paul Henri Atis se yon aktè e an menm tan se yon pwodiktè. Nou konnen Paul Henri se youn nan flannè sinema ayisyen an genyen ki fè yon pakèt bagay pou sinema ayisyen toujou vle pou sinema ayisyen an leve wo. Nou konnen Paul Henri Atis, li jwe yon fim ayisyen ki rele Mon Dieu mon amour, li jwe yon lòt ki rele Jusqu'au bout, li jwe yon lòt fim ayisyen tou ki rele La Démence. Li act byen nan fim nan. Mwen menm m renmen La Démence la paske l gen yon pakèt leson de moral ladan. Bravo Paul Henri Atis. Nou genyen Nadège Telfort ki se yon aktris ke m renmen anpil, ki trè souriyant, ki gen bèl zye, ki ap viv Etazini aktyèlman la. Nadège Telfort nou konnen ke li te jwe yon fim ayisyen ki rele Player un demi. Nou konnen Nadège Telfort tou li te jwe nan La Démence ki se yon lòt fim ayisyen ki te jwe ansanm avèk Paul Henri Atis, nou konnen li act byen nan tout film li yo, bravo Nadège Delfort. E nou genyen Andy Thibert. Andy Thibert, tout moun konn Andy Thibert paske Andy Thibert se yon aktè, yon reyalizatè, yon pwomotè, nou konnen Andy Thibert fè non li anpil, anpil, anpil nan sinema ayisyen e nan mizik ayisyèn nan. E nou konnen Andy Thibert, li te jwe nan yon film ayisyen ki te fè yon pakèt tole ansanm avèk Fabienne Colas ki rele Barikad. Bravo Andy Thibert. Nou genyen Blondedy Ferdinand. Nou konnen Blondedy Ferdinand ke li nome tèt li sou Facebook la Queen Blondedy Ferdinand. Blondedy Ferdinand li jwe plis ke 20 film. Men nou konnen Blondedy Ferdinand te karyè li avèk yon film ayisyen ki rele I Love You Anne. Nou genyen Ricardo Lefebvre. Nou konnen Ricardo Lefebvre se yon reyalizatè an menm tan yon aktè. Nou konnen ke li te jwe yon film avèk Anne, e nou konnen film sa te rele La Victime, e nou konnen ke Ricardo Lefebvre misye ki rele. Pi Willy e le Zenglendo. Moun ki konnen, ki la lontan konnen seri sa ke m ap di an la. Nou genyen Smoy Noisy ki se yon flannè. Nou konnen Smoy Noisy te jwe yon film ayisyen ki rele Milyonè pa erè e nou konnen ke li jwe yon pakèt lòt film, men nou konnen ke li ap viv e aktyèlman la nou konnen ke li ap viv Ozetazini. Nou pa konn poukisa tout aktè yo kite Ayiti al viv Ozetazini, men li te fè yon trè bèl travay. Bravo Smoy Noisy. Nou genyen Frenel Larosier ke nou konnen ni sou Pè Deme. Nou konnen Pè Deme li jwe Sonson, on film ayisyen. Nou konnen li jwe nan I Love You Anne, li jwe nan We Love You Anne, li jwe nan on pakèt film ayisyen e li toujou jwe wòl pèsonaj ki toujou ap bay konsèy. Bravo Pè Deme. Nou genyen Junior Jules ki ap evolye a Montréal. Nou konnen li fè yon pakèt, pakèt bagay nan sinema ayisyen an. Nou konnen ke a Montréal li te sòti yon film ki rele Mechan Kouzen, ke film sa te fè pale anpil, anpil a Montréal. Bravo Junior Jules. Alò se tout sa m te pote pou ou nan ti videyo sa. Silvouplè, mwen ap mande nou ede m agrandi chanèl la, paske san nou menm, mwen pap kapab grandi chanèl la e mwen ap fè an pakèt rechèch sou atis yo pou m konnen plis bagay de atis yo, pou m fè kè nou kontan, pou m retire strès pou nou. Silvouplè, m ap mande nou pou nou like videyo a, abòne sou chanèl la e pataje l. Bizou, a la pwochèn.